montre w kote k gen bagay. Men ni wè la li, wi, mesye Paulina. Anben, anben. Mesye Paulina. Vin gade pou wè gen bagay. Gade pou wè, gade pou wè, gade pou wè. Kisa w bezwen la w pa ka jwenn? Hein? Vin gade, men, gade pou wè. Hein? Wè bagay yo? Rad la se. Men, wè. Kisa w te di m ou ta pral achte? E pa krèm ou te bezwen? M bezwen krèm. Ki klas krèm ou bezwen? Men, ou bezwen gren pou manje. Men, wè. Orijinal. Wè, ou gen tout bagay sa yo la, yo vann an gwo e an detay. Hein? Wè sa li? Sa rele chan. Chanpou. Ah, sa se resi, ou pa gen. Ah, wè. Bon, epi kapital m ta pral achte bagay sa yo. Non, monchè, depi w vin chez Paulina, patnè, ou pral jwenn tout bagay yo nèt, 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 nèt. Wi, epi se de tout, wi, hein. Mwen menm pa bezwen al jis lapoud la fè vòlè kase kou m. Ou pa bezwen al fè vòlè fin ansanm avè lavi w. Ou bezwen an gwo e an detay nan bò tout bagay yo la. Ah, monchè, bon, bon, bon. Ah, ok. Se bagay. Banda, tout bagay sa yo. Kisa w pral bezwen la ou pa gen? Oh, ok. Prezan, sandal pou men, madanm ou marye deja? Ban m di w. Pa rete non frè m, se jan w tande a wi, se la m ap tann ou. Se la m ap tann ou chez Paulina. Ebyen se jan w ap tande bagay yo la frè m. Jan w wè l la la se lakay a Paulina, se la pou w ale pou jwenn tout bagay yo nèt zanman m. Wè la li, w ap gade w ap jwenn mayo, w ap jwenn pantalon e long e kout, se la w ap jwenn tout bon bagay. Wè la li, gade pou w wè kantite moun ki gen lakay a Paulina k ap achte, e bon bagay nèt. Lakay a Paulina se an gwo e an detay. Tout moun chez Paulina. Kòman? Chez Paulina, tout moun nèt ann ale. Wè la li nou gen pèpè. Si w bezwen rad klasik, ou bezwen abiye chè, ann ale lakay Paulina. Nou gen chela, nou gen cheve pou mete nan tèt a w. Ebyen, gade, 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 gade tout bagay ki gen lakay a chez a Paulina. Tande ala nèg anm, ou menm ki potko ale la, al lakay chez Paulina. Paske gade pou wè, w ap jwenn sandal, w ap jwenn sandal pou gason, w ap jwenn pou fanm, w ap jwenn pou timoun, granmoun, tonton, kouzen, fanm, frè w yo, tout moun nèt ap mete. Paske pa gen moun ki ka mache pye atè avèk lakay Paulina. Nou vann an gwo e an detay. Ou pa bezwen al tiye tèt ou al Lapoulga ankò. Paske nou jwenn tout bagay yo la chez Paulina. Mezanmi gade bagay. Se la nou ye wi nan lari a la menm nou nan wout la la lè pou antre nan mitan Santa Rosa. Se la nou ye zanmanm. Chez Paulina ou menm ki bezwen pran ti koulè ou bezwen bobisto, ebyen vin kay chez Paulina. Se la nou gen tout bagay yo nèt. Men ni mezanmi men manman penba. Chez Paulina, se sa nèt. Ebyen zanmanm, se jan w tande a la, nouvèl la gaye wi, tout moun konnen. Ebyen si w pa t ko konnen l kounye a, w ap rive nan Santa Rosa, depi w mande ki kote Paulina ye la epi y ap di w tout bagay yo la, an gwo e an detay, men manman penba zanmanm. Ebyen m ap tann ou wi, pa bliye, se nan la calle principal en Santa Rosa, ok, Los Robles, ahí es que te vamos a esperar. Aha, chez Paulina, nouvèl la gaye, nouvèl la gaye. Nouvèl la gaye wi, tout moun pral jwenn. Ebyen ou menm ki mache touteni, ou mache pye atè se ou ki vle. Paske chez Paulina gen pou tout moun. Granmoun, timoun, jèn moun, tout moun ap jwenn. Atis oubyen sa ou ka ye a, tout moun ap jwenn. Nou vann vès, nou vann chemiz, nou vann pantalon twal e tout bagay nèt. Nou vann menm rad pou maryaj lakay chez Paulina wi! Somi J, Amour Bondye. Amou Bondye pi gran pase tout sa lang moun ak zanj kab di. L ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Pou rezon sa m pa ka rete san m pa chante fè louwanj li, paske se li ki delivre m lè m te twouve m nan trajedi. Ou menm jodi a k ap soufri, sonje Jezi te pase plis, l aksepte bay lavi l pou nou. Lanmou Bondye valab toujou. Non li se Jewova. Se li ki gen tout pouvwa. Non li se Jewova. Se li ki gen tout pouvwa. Se kòmsi m te nan esklavaj, pou jan m t ap viv ak kè m sere. Men mwen kite Jezi nan kè m, li fè malè tounen bonè. Frè m ak sè mwen te fin pèdi, men nan amou l ale chèche m. Li konseye m pa fè peche, e mwen koute l, li konsole m. M pa ka bliye istwa David, kòman l te komèt yon betiz. Sa l te fè yè l te dwe mouri, men nan amou Bondye li padone l. Non li se Jewova.